Hey, kijan nou ye, kijan nou ye? Non pa m se Ingrid. Bon, m te bliye prezante m. M chwazi fè sa kounya. Non pa m se Ingrid. Timoun, erezman, TikTok ban m posiblite pou m fè videyo 3 minit. Sa vle di nan 3 minit sa m pral back pou m eksplike 4 porke ki genyen yo, ok? Nou pa bezwen lapide mwen. N ap pati. Ok, ak premye porke n ap kòmanse an, se porke ki gen aksan e ki kole a. Porke sa, se yon non maskilen, li ka itilize swa pou yon koz oubyen yon rezon. E devan l, nòmalman, yo toujou mete atik oubyen detèminan. Ok, atik lan li gen dwa el oubyen los, ki se le oubyen les. E konsa tou, yo konn mete detèminan ki se su oubyen sus. Nou pral pran kèk egzanp. Ok? No entiendo el porqué de tu actitud. M pa konprann poukisa atitid sa. Sa vle di nou wè kòmsi kanmenm porqué sa li siyifi poukisa. Ok, li gen dwa pa poukisa kesyon an, men li siyifi poukisa tou. E dezyèm egzanp nou pral pran, se dezyèm egzanp lan, se todo tiene su porqué. Ok? Sa vle di tout bagay gen yon rezon. Nan sans m te di nou ke li siyifi rezon tou an. Sètadi, todo tiene su porqué, tout bagay gen yon rezon. Konsa tou, yo konn mete l o pliryèl. Pa egzanp, moun nan gen dwa di, tenemos que averiguar los porqués de este cambio. Wè, porqué an la, li gen S nan fen an, paske la li o pliryèl. Ok? Raple nou, porqué sa ki gen S nan fen an, se porque ki gen aksan e ki kole a. No, tenemos que averiguar los porqués de este cambio, sa vle di nou gen pou n dekouvri poukisa chanjman sa. Sa vle di, li toujou vle di poukisa. Si nou ka remake. Avèk dezyèm porqué nou pral pati an, se toujou porque avèk aksan, men kounye a ki pa kole. Porqué sa, jan anpil moun te di nan lòt videyo an, se porqué sa ki vle di poukisa kesyon an. Ok? Se avè l ou ka fòme yon fraz entèwogatif pou poze kesyon. Pa egzanp, ¿por qué no viniste ayer? Poukisa ou pa t vini yè? Ok? La m poze yon kesyon. E pafwa tou, menm porqué sa ki separe an, yo konn itilize l tou pou yon fraz eksklamatif. Pa egzanp, no entiendo por qué actúas así. Kòmsi, m pa konprann poukisa w ap aji konsa. Sa vle di, li menm tou, pafwa, li konn kòmsi bezwen yon rezon tou. Sa vle di, pa konplike lavi nou, timoun. M ap vin avèk dezyèm pati an. Jean relax with the... Me lo preguntaste en español, ¿cómo debería contestarte? Nah, mentira. Ya, m ap reponn an kreyòl paske byen ke kesyon se an espanyòl yo poze m li, m ta sipoze reponn li an espanyòl, men pou lòt moun yo ka konprann, m ap reponn li an kreyòl. Timoun, sa se dezyèm pati de kat porqué yo, ok? N ap kòmanse avèk premye porqué ki kole e ki pa gen aksan. Porqué sa, yo itilize l pou eksprime yon rezon oubyen yon koz. Nou pral wè kijan. Te amo porque eres mi hermano. Ok? Mwen renmen w paske w se frè m. Sa vle di, si l pa frè m, m pa t ap renmen l. Non, se egzanp sa m jwenn li. Sa vle di la, se pa paske m pa renmen moun ki pa frè m yo. Se egzanp sa m jwenn. Men se nan sans sa, li yon rezon. Ok? Sa vle di, mwen renmen w paske w se frè m. E lòt, nan dezyèm ka yo itilize l lan, se pou reponn kesyon ¿por qué? Kesyon poukisa. Ok? Tankou lè moun nan di w, yon egzanp, ¿por qué no paras de llorar? Poukisa w pa sispann kriye? Ay, porque no puedo. Kòmsi, paske m pa kapab. Ou konprann? Nan dezyèm porque sa la, porque no puedo a, se paske m pa kapab. Sa vle di la, li vle di paske. Bon, nan tout sans yo, li vle di paske, porque san aksan sa la. Ok? E lòt porque ki separe an, kesyon an ki separe an, ki san aksan, porque sa, li fòme pa por, ki se prepozisyon an, e que, ki se pwonon relatif, ki san aksan, ok? E le plus, e pa le plus souvent non, porque sa, devan Que an, li toujou gen yon atik devan l. Li gen dwa el oubyen la. E sa, li vin fòme yon, si n ap tradui l, li gen dwa vin fòme fraz kòmsi pour lequel oubyen pour laquelle. Pa egzanp, por el que, por la que. Ok? Nan sans sa. Nou pral pran egzanp. No sabemos la verdadera razón por la que dijo eso. Nou pa konnen vrè rezon ki fè l di sa. Sa vle di, nan menm sans kòmsi ki fè l la, se la tou li ka vle di laquelle an fransè. Kòm kou an se pa an fransè n ap fè l, se di ki fè l. Ou konprann? Se nan sans sa, yo itilize lòt porque ki san aksan sa. Sa vle di porque sa nou p ap janm jwenn li kole, kòmsi separe konsa, san l pa gen yon el oubyen yon la nan mitan, nan mitan kòmsi pou separe por avèk que a. Sa vle di, se sa. M espere ke nou te konprann. E si nou gen yon lòt dout, kite l nan kòmantè a.